Ey, m pa konprann ou tou. Oh, poukisa? A pa pi bon zanmann nou pran. Oh, on sèl zanmann nan m pran, baz. On sèl zanmann nou pran kisa menn? Valè zanmann ki la? Oh, valè zanmann ki la, baz. Bon, bon, zanmann yo, ou anpile kote w la. Enben, sa w genyen? Oh, baz, mwen, m pa byen non, baz. Ou menm, poukisa w ap manyen l? Oh, m ap manyen l pou plezi. Ah, anben, li bon pou tansyon, tande frè. M renmen pou tansyon, m ap manyen l. Pou tansyon, ay nan mouda yo grangou. Poze w, tande bòdè. Ou pa kay pi bon zanmann nan tou pou w ap pede pran. M bon zanmann? Ou bon zanmann kisa menm? M bon zanmann mèt la. Ah, ou pa serye man. Ey, sa k gen la? Yo, oh, Sizo nego. Sa k gen la, Vès? Ey, tande non men, sa n ap fè la? A pa e zanmann n ap manje, mesye? Wi men. Oh, zanmann n ap manje. Afè nou pa bon? Enben, ah, mwen m pa. Li la pou tansyon, pou tansyon, bay. Sa n ap fè la? Sa n ap fè la? Wè, misye men, misye ap pede men pi fò bon zanmann yo la baz, wè men. Anben, ann ale men. M ap pede rele madanm mwen la depi talè a la baz. Ou menm, menm, menm. Non, m gen pou m sòti avè l men. Sa misye ap di la men? An? Marokin ou an? Yeah, enben l gen parèy li tou. Donk, yo, misye tou ap foure djòl li nan. Yo, m nan kaka m non la. Anben, ok men, anben, ok men, m pran valiz mwen men. Ann ale mon. Ann ale non men. Ann ale men. Nou pa sa baz. Fanm ou pa gen anba men. Nou prale baz. Nou prale baz. Nou prale. Oh! Nou byen gen kou la, nou ta byen jwenn sou bagay anba, wè. M ap kenbe dan mwen menm. Yeah. Wi, men. Oh, fè pa m la, pa. Kòman w ye la? Kòman ti Vito ye? Bagay sa yo. Poze. E, kote Soso? Depi maten m ap pede rele l, m pa ka jwenn li non. Sa k pase? Li pa la? Ou pa rele l nan telefòn? No, bon, men apèl la m ap pase la. Alo? Oh, ok, talè, men l pran apèl la. Alo? E, kote w ye la? Oh, cheri, m ap rele w talè, m ap rele w talè. M pa ka tande w byen, kote w ye a gen twòp bri. Monchè, m pral pran mikwo la, m pa ka ret pale, m ap rele w talè, babe. Ok. Ki bagay mikwo, kote w ye nan, ki mikwo? Wè? Sa pase, sa pase, sa w gen avè li? Nan A. Tande l ap pale m tou afè pawòl li pral bay mikwo ki sesi sela. Non mwen sèl bagay ke m konnen avan maryaj ou te sòti la, li te sòti avèk 2 vèsyon. Premye vèsyon an li di mwen li prale nan studio. E kwè avan el fè zong li, ke ki bagay studio? Aprè li di mwen li prale kay Mechanste. Mechanste? M pa konn si studio a se kay Mechanste. Oh! Ey! Sa Vès gen la? Vès! Misye gen endispoze. Vès! M pa konn anyen mwen non mwen! Zay! M pa konn anyen mwen! Vès! W ap touye li? Kiyès? Si m te konnen m pa ba l lapawòl la! Sa Vès la di m klè sou mwen pou l di m kisa k pase? Pè, pran ti dlo mwen silvouplè, m pase nan figi l. Al pran ti dlo mwen silvouplè. Pran ti dlo mwen, pè, silvouplè. Yo, anpil moun ap fè tèt li di l Mechanste gen anpil fidèl.